E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi an se madi, madi 12 out 2025. M ap fè videyo sa pou m pale avèk pèp ayisyen an. M ap fè videyo sa pou m pale ak tout dyaspora yo ke m pwofite salye. Tout dyaspora yo, moun Biden, moun CPS, moun an Repiblik Dominikèn, m salye nou tout endistenkteman, tout dyaspora yo. Nou konn sa deja, li vin tounen yon rityèl chak lè m ap fè videyo kounye a pou m di nou, tèt nou, se pou nou reflechi, bounda nou, se pou nou kaka. Kounye a, m ap ede nou pou nou reflechi a tèt nou pou n pa kaka ladan l. M ap ede nou pou n kaka nan bouda nou pou nou pa reflechi a bouda nou. Ban m di nou yon bagay. E m p ap pèsiste nan reponn Morvan. M p ap vin fè yon takotak a Morvan. Nou konn poukisa? Si jiskaprezan m ap ede nou reflechi avèk tèt nou, nou poko wè ke Morvan se yon moun pou n pa swiv, ebyen m p ap pèsiste, m p ap vin bay Morvan yon ora. Tout moun serye, tout moun ki kòmanse ap reflechi a tèt yo, tout moun ki kòmanse ap konprann rezo sosyal yo, w ap wè yo kòmanse pran distans yo avèk Morvan. W ap gade tout moun sa yo kòmanse pran distans yo avèk Morvan. Egzanp, Rod Joseph te nan bat bwavo pou lajenès wi. Nou pa wè l pran distans li a Morvan? E ti nèg sa k toujou sal la, kòman misye rele a? Misye toujou sal, li toujou ap fè videyo epi li ap bagay monchè, m kwè e Boston l ap viv, Djòl Loulouz. Djòl Loulouz. Lè w pran yon salisan tankou Djòl Loulouz, ki vin sou rezo a k ap radote, nou pa wè kòmsi li rale kò l a Morvan? Tan dòt lòt moun ankò. Lè w pran pi bon alye l, Vagabon parèy li. Vagabon parèy li ki kontribye nan fè manti sou moun. Theriel Thelus. On lòt sanzave ki kraze peyi a. Nou pral pran distans li a Morvan. Ebyen kounye an, se pa mwen menm Barbecue ki pral plede ap vin fè videyo, ki pral plede ap pale nou de Morvan, Morvan, Morvan. Si nou poko wè Morvan se on nèg bonjou l pa laverite. Si nou poko wè Morvan se on moun pou nou pa janm swiv, konnen nou kontinye ap kaka nan tèt nou epi nou pran mouda nou n ap reflechi. M pa nan Morvan. Gon nèg sou rezo a ki gen yon ora toujou. Men ora l genyen an, pa bay tèt nou manti. E pa paske w nan goumen a nèg la pou w ap bay manti. Anpil moun tande marenn. Anpil, anpil moun tande Roudy Thomas Sanon marenn. Ebyen kounye an, m fokis mwen pou m ede nou dekouvri marenn. Petèt si depi nan kòmansman, m te konn fè goumen sa yo, ni a.